touye l, gad jan nou touye l vre. 7 jiyè 2021, yon dat Ayisyen p ap janm bliye. E chak fwa nou sonje dat sa, trip nou ap toujou bouyi, kè nou ap toujou fann. Dlo ap toujou kouri nan je nou. 7 jiyè 2021, dat pichon, dat madichon. Paske se nan dat sa egzakteman ke politisyen malpouwont, tèt kribich, oligak kowonpi machann peyi, pitit, pitit pitit, aritchapatcha bwèt nan do, pwofesyonèl nan zafè krim, te monte on konplo e asasinen prezidan Jovenel Moïse. Yon gason kanson ki te angaje l. Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Jodi a nou vle pale. Nou vle mete tèt nou deyò pou nou pale de dosye prezidan Jovenel Moïse. Kesyon m ta renmen poze avèk tout konpatriyòt konsekan lè jovenelis ki bay tèt yo jovenelis. Kesyon m pou nou jodi a, reponn mwen nan yon kòmantè. E poukisa prezidan Jovenel Moïse arive mouri? Poukisa yo asasine prezidan Jovenel Moïse? Èske se bon prezidan Jovenel Moïse pat bon ki fè li arive mouri? Èske se travay li pa t ap travay pou popilasyon an ki fè l arive mouri? Èske se twò fon l te antre nan enterè oligat kowonpi yo ki fè prezidan Jovenel Moïse arive mouri? Poukisa tout prezidan ki pase yo pa mouri sou pouvwa? Èske nou menm Ayisyen nou p ap leve kanpe pou prezidan? Yo asasine lakay li. Yon prezidan ki te an fonksyon. Yon prezidan ki te la pou te ede pèp la. Yon prezidan ki t ap vini avèk yon lòt konstitisyon ki te kapab mete nou nan bon chemen an. Epi nou rete n ap dòmi. Pèp ayisyen, m ap mande nou, ou menm ki pral tonbe sou mesaj sa ke mwen voye ban nou an, m ap mande nou pataje videyo a epi abòne ansanm avèk paj la. Nou p ap janm sispann pale de prezidan Jovenel Moïse e nou p ap janm sispann mande jistis, jistis pou le notre président Jovenel Moïse. Wi, nou p ap janm sispann mande jistis. Jistis prezidan Jovenel Moïse se yon jistis k ap bon pou tout pèp ayisyen ki tout ap viv nan 4 kwen peyi a. Pa gen kote w ap viv pou prezidan ta jwenn jistis pou l pa enpòtan pou ou. Pèp ayisyen, nou pral nan yon ane depi Ariel Henry asasinen prezidan Jovenel Moïse avèk tout akolit li yo. Nou wè depi Ariel moute, tout moun ki te sou pouvwa prezidan Jovenel Moïse, ki te kapab mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, li mete tout atè. E n ap mande Ariel Henry, jou w konte pou kite tèt peyi a. Jou w konte pou kite tèt peyi a. Y ap mande pou premye dam lan pale. Ki kote premye dam lan pale? Politik an Ayiti, si w pa sanginè, ou pa avadra, ou pa ka fè politik an Ayiti. Pou fè politisyen an Ayiti, si w se moun ki saj, ki p ap vote vyolans, ou p ap fè 2 jou sou pouvwa. Si w pa vòlè, ou p ap fè 2 jou sou pouvwa. Si w p ap kidnapin, ou p ap fè 2 jou sou pouvwa. Si w pa kriminèl, ou p ap kapab rete sou pouvwa. E fò w asèpte tout sa blan mande pou fè pou arive rete. Poukisa prezidan Jovenel Moïse mouri? Y ap mande pou dam lan pale. Premye dam ki se Martine Moïse. Y ap mande pou Jovelin pale, ki se pitit prezidan Jovenel Moïse, pou li pale. Jodi a, m ap pral fè nou konnen popilasyon nou menm ki ap mande pou premye dam lan pale. N ap di li fè silans nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Dèske l pa pale, ou wè sou rezo sosyo, y ap di l enplike nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, mesaj m pote pou nou, se yon mesaj ki enpòtan. Si Martine Moïse, ki se premye dam, si l pale nan la repiblik koken Ayiti, tout moun ki arive mouri, tout moun ki k ap kontinye mouri, tout masak y ap fè nan Site Solèy, Kwadèboukè, tout kote nan peyi Dayiti, se sou do Martine Moïse yo t ap lage l. Se Martine Moïse ki t ap pote tout chay sa yo. Yo ta pral di se li menm ki ap mete gang nan peyi a, k ap prepare pou eleksyon l, tandiske lajan p ap antre nan men l. Èske se avèk gang sèlman yo prepare eleksyon? Kounye a yo ta pral di se jovenelis yo ki nan lari ki ap kreye dezòd, se Martine Moïse ki se premye dam, ki se madanm prezidan Jovenel Moïse, se li k mete gang sa yo pou ap kraze peyi a. Jodi a, fòk nou gade byen pou nou wè nan deklarasyon André Michel e Evalière Beauplan, Youri Latortue e Steven Benoît nan deklarasyon moun sa yo te fè. Si prezidan Jovenel ale jodi a, apre yon semèn, apre 2 semèn, kidnapin lan fini, lavi chè a desann. Se sa yo te vini, yo te pote bay pèp la. Yon pèp ki zonbifye, yon pèp prezidan te vini ki t ap montre yo wè chemen an, ki t ap fè yo wè kote pou yo met pye yo. Malgre y ap viv tout lasent jounen se vre, men yo nan fènwa, yo pa wè kote pou yo met pye yo. Enben nou te gen yon prezidan ki se prezidan Jovenel Moïse, prezidan pèp la, ki te vin ouvè zye yo. Men malerezman, elas, zye yo rete fèmen, yo pa janm wè nan ki konba prezidan Jovenel Moïse te ye pou yo, e nan ki konba tou ki fè prezidan Jovenel Moïse arive mouri. Pèp ayisyen, prezidan Jovenel Moïse mouri, se pou mwen menm, se pou ou menm. Li asèpte, li pran lanmò pou zye nou te kapab ouvè. Èske n ap kite jistis prezidan Jovenel Moïse la pase anba pye? Premye dam lan, n ap mande w fè silans. Fè silans. Prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Jistis prezidan Jovenel Moïse, se pa mwen menm k ap bay jistis, se pa ou menm k ap bay jistis, men jistis prezidan Jovenel Moïse, li gon kote l ap soti. Li gen yon kote l ap soti. Kwè prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Ariel Henry, mesaj sa se pou ou. Ou mete gang nan 4 kwen peyi a pou ki ap tiye tout jovenelis yo k ap mande jistis pou prezidan. Ou mete gang pou fè yo mal. Ariel Henry, jou w konte pou w ale. Jou w konte pou kite peyi a. Jou w konte, Ariel Henry. Nou pap preche vyolans sou ou, men sa ke ou fè pèp la, fò w al bouche penitansye. Yon penitansye ki deja prepare pou ou. Ou pa ka fè 5 an sou pouvwa. Ou pa ka fè 10 an sou pouvwa. Ou pa ka fè 20 an sou pouvwa. W ap arive ale kantmenm. W ap arive kite pouvwa. E lè ou kite pouvwa, èske ou pa panse ki malè, ki espak li pral fè sou ou? Ariel Henry, desizyon sa yo ke w ap pran, pi ta pi tris. l ap pi mal pou ou. W ap okipe André Michel k ap mete w nan lari. W ap okipe Nenel Cassy. W ap okipe André Michel avèk tout akolit boujwa, malfra, malfektè, kriminèl k ap mete w nan wout pou kofre ti pèp la, epi yo menm pou ap fè byen pou yo. Yon sèl bagay m ap di w Ariel Henry, bat chyen an tann mèt li. Premye dam Martine Moïse, ou kapab mande jistis pou mari w, men jistis prezidan Jovenel Moïse n ap konbat pou prezidan jwenn jistis. Nou p ap janm arive fè silans. E sa k fè n ap mande avèk tout Ayisyen konsekan ki kapab pataje ti videyo prezidan Jovenel Moïse chak jou sou rezo sosyo a pou plis moun ka wè kisa prezidan Jovenel Moïse t ap fè nan peyi.